Al mande nenpòt chèf gang yo la k ap ekspoze zam yo, konbyen yon grenn zam nan men yo a koute. Gen zam ki nan men yo ki nan 10 000 dola ameriken. Gen ki nan 6 000, 7 000, 8 000, 9 000. Imajine yon nèg, pa egzanp, k ap achte yon zam Etazini. L ap achte l, ann di 2 000 dola. Epi l pral vann li Ayiti a 8 000 dola ameriken, sa di se yon sèl grenn li fè 6 000 dola benefis. Kisa w konprann? Sa vle di ke biznis sa a p ap janm kanpe, afòs ke biznis la p ap kanpe, se afòs ke ensekirite a ap kontinye nan peyi a. Kounye a, anplis blan an, paske si blan an te vle l te ka stope l, paske l estime nou fèb. Men pandan n ap gade blan an, ann gade Ayisyen ki yo menm aletranje e ki rantre nan biznis zam nan, e ki kote yo al vann zam nan, se ann Ayiti. E se menm zam sa y ap vann nan k ap detwi pwòp sè ak frè yo ankò ann Ayiti. Sa vle di ke, ou sonje m te di nan yon emisyon, lè yo te anonse ke nèg Kenya yo ap vini. M te di si nèg Kenya yo ta vini ann Ayiti, yo ta se yon bagay serye. Jan prezidan William Ruto te deklare, wi, yo prè pou fini ak bagay ki gen Ayiti, etsetera. M te di si nèg yo ta vini vre, yo ta sou ede, pandan y ap mennen operasyon nan geto yo, nèg ki nan otorite santral, leta santral, gen pou obligasyon, pandan fòs lòd yo ap mache sou bandi ak sapat yo, fòk yo menm yo rive sou bandi ak kravat yo. E toutotan n pa aranje n pou n mete men nan pat kasav founisè yo ann Ayiti, p ap janm gen lapè nan peyi a. Paske mwen konsyan blan pa inosan nan malè nou, men nou responsab tou malè nou, paske gon pakèt Ayisyen ki pa renmen Ayiti vre, se yo k ap detwi Ayiti. Se yo k ap detwi Ayiti. E malerezman, tèlman gon sitirans, pa janm gen egzanp ki trase. Paske lè yon nèg chita Etazini, epi, pa egzanp, gon ti jèn ki al Brezil pa lontan, yo arete misye, a se Brezil la, e sa t fè, ou konprann, li panse, m pa konn kote l panse li, annik rive Brezil, premye relasyon l al fè, wi, l al antre nan yon ekip mafya, e se zam l al fè kontak pou l achte voye Ayiti. Yo gentan fouke l.